P ap gen P ap gen soufrans ni maladi. Pou mwen kab reviv ankò. Wi, ban m yon chans. Pou m kab reviv ankò, Seyè, ban m yon chans. Pou m viv nan yon lòt mond. Pa gen doulè. P ap gen soufrans ni maladi, wi, ban m yon chans pou m kab reviv ankò. Ban mwen yon chans, wi, ban m yon chans. Pou m reviv ankò. Ban m yon chans. Pa gen doulè. Ban m yon chans pou m ka reviv ankò. Ban m yon chans pou m ka reviv ankò. Nan yon lòt mond, p ap gen doulè. P ap gen soufrans ni maladi. Ban m yon chans pou m kab reviv ankò. Mèsi, Seyè. Seyè, nou di w mèsi pou èd ou ak favè w. Mèsi, Jezi. Nou remèsye Bondye, nou te kapab akonpli kichòy pou li. Pandan tan n ap etidye la, pa gen pèsonn ki te mouri, ki te sispann tande. M pa t gen nouvèl pèsonn moun ki te nan gwoup detid sa la pandan 6 mwa ou 7 mwa ki te desede. Nou gen anpil moun ki pa vini ankò. Men pa mouri yo mouri natirèlman. Nou remèsye Bondye nou toujou kapab ap koute lapawòl. M vle w konnen tou mwen remèsye Bondye m toujou ka gen opòtinite pou mwen ede. Lè yon byeneme kapab, akoz de laverite ke l aprann, pèmèt ke li solid nan Bondye, sa beni m anpil. Sa pa beni m paske se mwen ki anseye l lapawòl, men sa beni m paske sa bon pou li, se amou Bondye yo rele sa. Se tankou m ta di w, ou gen yon pitit, li vin enjenyè, ou pa tire glwa paske li sèlman enjenyè, pitit mwen enjenyè, men ou tire glwa paske li gen yon abilte nan men l pou l travay, sèvi lèzòt, fè kòb pou l viv. E sa se yon grann satisfaksyon ke li ye. Ou te pwodui yon eleman ki itil nan lavi. Sa m ap mande nou, an nou travay yon jan pou pawòl Bondye demere. E m pa konnen si m ap gentan travay sou sa yon ti peu plis, men lè la parole de Dieu demeure en vous. Li kenbe lavi w an alyans avèk Dye. Une bonne alliance. E yon bagay ki pa ka sispann. Gen tout yon sijè sou sa. M ta renmen travay sou sa un peu plus paske ou wè la semence de Dieu lè l nan vi w, ou va li va pwodui lavi etènèl, men fò l demere. La semence de Dieu demeure en vous. Gon lè k rive semans Bondye ki demere nan ou la fè w pa ka peche ankò. An dòt tèm, la fè w pafè, men fò l demere. L'enfant mâle te pran nesans paske la semence de Dieu te demeure dans les entrailles de l'église primitive comme une femme. E le Seyè te beni li, yo pwodui des âmes parfaites. Donk, ou prale, m ta renmen ke la semence de Dieu demeure nan ou. Ann fè sesyon sa, se pou sa l la kounye la. Aprè tout bagay sa yo fin tande a, si ta gon bagay ki rive, epi ou pèdi yo, se yon bagay ki grav. E j'ai affaire avec des adultes. Nou konn gen de moun ki gen sterilite, li pa kab kenbe semans. Gen yon zòn, se yon moun ki pa ka pwodui semans, gen yon lòt se yon moun ki pa ka kenbe semans. Latè konsa tou, gen de tè ou plante ladann, semans la ap pèdi kanmenm. E entèlijans ou ka konsa. Tout sa yo plante ale. Swa zwazo di syèl anlve l, oubyen li te plante nan yon andwa pyere e li twò di, li pa ka pwodui, oubyen lèzepin, Labib di epin gen dwa monte, yo toufe semans lan. Ebyen, toulè 3 zòn sa yo, se jan w reflechi, jan w panse ki fè ke sa ka rive. Ebyen, m ta renmen tout omwens ede nou biblikman sekirize semans de Dye nan vi nou, pou l kapab gen yon efè etènèl. Donk, kite m fè yon ti travay sou sa la. Genyen plizyè rezon ki fè ke sa w aprann pa ka rete nan vi w. Labib di si semans lan tonbe nan andwa pyere, m ap fè yon ti pase sou sa a la avan m travèse yon lòt kote. Yon andwa pyere se yon kè ki twò di pou l pwodui. Men ki sa k fè l di konsa? Ou la pa vre? Se yon kè ki twò di pou l pwodui. Pou ki sa k fè l di konsa? Se paske li twò egoyis. Lè nou etidye bagay la trè byen, nou jwenn ke yon moun ki toutan ap defann tèt li avèk karaktè l, li vin di. Li vin twò di. Epi Labib di ke kè l li tèlman di, men an menm tan li ipokrit. Li legliz la. Lè semans lan tonbe, li pouse l vit, men li pa ka pran chalè. Lè chalè solèy la leve, li pral detwi l paske rasin li pa t fon. Mwen fè eksperyans avèk tip moun sa yo deja nan wayòm Bondye kote ke li vin gen yon durcissement de l'esprit. Oubyen li vini yon moun ki vin pa ka chanje. Kòman te di tèm nan nan Women 2 ankò? Li vin enpenitan de kè. Li vin pa ka chanje. Veye pou sa pa rive w. Pou pa vin enpenitan de kè. Yon moun ki enpenitan, mo enpenitan nan sans global, se yon moun ki te konn bwè ki pa janm kapab, ki pa janm pa ka bwè ankò. Se yon moun ki te konn fimen, ki pa janm pa ka fimen ankò. Se yon moun ki gen yon abitid ki pa ka chanje l. Donk, li vin enpenitan. M pa konn si w wè penitans nan penitan. Donk, se yon moun ki pa ka soufri pou l chanje anyen. Li toujou chwazi yon zòn de konfò, natirèl ou charnèl, Li pa deside chanje anyen k ap fè l soufri. Li pa vle bagay konsa. E lè w vin enpenitan, ou vin pa ka soufri. Ou gon kè ki di. Ou vin gon andwa pyere. Tout levanjil sa yo nou anseye w la a atravè dè mwa, si w gon kè ki di, w ap toujou parèt yon moun k ap kowopere, men dan le fon, ou pa gen anyen ki serye k ap rive nan vi w vre. Paske ou genyen yon aparans de la kwasans, men dan le fon, pa gen reyalite, pa gen konviksyon, pa gen senserite tout bon. Pa kite ou gon kè ki di anvè laverite. Lè sa ou pa bòn tè. Ou p ap rive okenn kote avèk le Seyè. Pa bliye m di w sa. Lòt bagay ki ka rive w, se ke ou gen dwa le long du chemin. Lè le long du chemin, ou chita ou koute anpil lapawòl. Tande wi, ou koute anpil lapawòl. Men kisa k pral rive w? Nenpòt kiyès kapab pase avèk yon grenn rezonman, li chavire tout panye pwovizyon an. Tout chodyè manje a, panye pen an, li chavire l, tout pèdi avèk yon grenn rezonman. Se de moun ki senp despri. Li aprann anpil bagay wi, men l fasil pou l voye tout jete. Tip moun sa yo, fo predikatè gen anpil enfliyans sou yo fasil. E lè m di fo predikatè a, se yon predikatè ki p ap anseye levanjil di sali, men l ap preche yon levanjil de konplezans. Epi, li vin di, anh, Bondye pa mande tout bagay sa yo. M konn moun sa yo se fos doktrin y ap anseye. E epi l ap mete w alèz. Men li pa konprann se antere l ap antere w paske se yon pòt di sejou dè mò li ye. E yo gen yon lòt bagay yo di ankò. Menm si lespri a byen dispoze men lachè è fèb. Kote w konn tande moun konn ret tout fidèl sa? Dayè, gen yon gwoup predikatè, kite m di w sa, gen yon gwoup predikatè ki tèlman pa nan afè, nan goumen a moun pou yo ret fidèl ankò, yo abandone batay la. Si w byen gade w ap wè, nou gen plizyè moun la ki te nan lòt asanble. Ou vini, depi w la, depi w tande, depi w nan koral, depi w nan bagay yo, pa gen moun k ap mande w sa w vin fè la a, ni nan kisa w te ye. E depi w la, depi w fè kowòm, depi yo pran foto w, ou la. Oubyen moun nan gen yon la grande satisfaction de la foule. Epi yo fin avè w. Men cette histoire de tient à ce que w ret fidèl la, tankou yon pwofesè k ba w fè yon devwa, ki ret la avè w, korije devwa, jiskaske devwa a byen. Pa nan bagay konsa vre, pa gen tout sousi sa. Yo pa bati konsa tou. Tout sa yo konnen, depi m te fin preche levanjil la sou chè a, ou mèt ale. Men li pa gen lespri paran ladann la. On paran tient à ce que pitit ou reyisi nan lavi. Ou pa sèlman voye l lekòl non, men devwa li, e ratrapaj li, e leson ni, ou tient à ce que l konnen ni, si l pral resite, si l pote on move kanè, ou tient à ce que w travay sou li. Se sa k fè nou gen on pwoblèm tou, li sanble nou se on bann moun k ap ede antre nan zafè moun nan kò Kris. Bon, lè nou etidye la parole de Dieu, pa gen yon kote Bondye t ap fonksyone pou ministè pa antre nan vi pèp. Sa pa janm egziste non. E, ou al an Ejip, yo pa okipe w. Se la terre libre. Babilòn, depi ou adore dye yo, tout moun fè sa w vle. Moab, se la grann pòt. Men dans le royaume de Dieu, yo gen afè pwofèt, sakrifikatè, ekspiyasyon peche, e gen yon bann bagay konsa. E gen yon afè lè w gen lèp hors du camp, e lè w gen pwoblèm pou yo e pran swen w, gen pwoblèm ou gen se lapide menm pou yo lapide w. Pa gen tout bagay sa yo, sof sètèn fwa si yon moun tiye moun, yo t ap fè yon jan avè w, men e de petites choses légères konsa, nou ki pa okipe yo. E poutan, gen bagay se yo k detwi w. Nou ta renmen w ale pou w pwodui. Pa bliye, m ta ka petèt li yon vèsè lè m rive la. Ni zanmi, ni paran, menm mari w ou madanm ou, pitit ou, pa gen dwa anlve levanjil ou aprann nan nan sèvo w. Li dwe kreye l'alliance de Dieu nan vi w. Bagay sa pa gen dwa sispann, frè Milostène. Ou pa dwe ap negosye lapawòl pou yon lòt bagay. Et ceci c'est au prix des sacrifices. Maladi, fatig, ou la. Li depan paske sa w ap tande a presye pou ou. Ou pa dwe fè sakrifis pou tande l sèlman, men fò w fè sakrifis pou kenbe l. Fò w kenbe lapawòl nan vi w. Lè l di zwazo di syèl vini li anpòte l la, gen plizyè tip de zwazo. Piske lon di chemen an li ye. Sa vle di ke se pa yon moun ki met pawòl la nan fon kè li. Se yon moun ki mete sa l tande a ozabò de sa vi. Epi nenpòt kiyès vini, pa yon rezonman senp, pouse l sou kote. Oubyen jete l, epi li pa ka pwodui. Gon lòt gwoup moun li pale, li di se parmi les épines. Les épines, li di monte pou yo toufe semans lan. Lè l di sa, se de moun ki renmen latè twòp. Kisa l di epin yo te ye ankò a? Les soucis, les séductions. Pèp Bondye, si w renmen latè plis ke le Seyè, w pap pwodui Bondye, w pap pwodui lapawòl. Si w renmen les choses naturelles, premyèman, ou ka renmen karaktè w ak pèsonalite w, ou tèlman renmen yo, ou pwoteje yo epi ou pap peye pri. Dayè gen bagay ki pral rive w kanmenm. Lè w vin nan wayòm Bondye, yo pral fwase pèsonalite w. Leseyè ap kite sa fèt. An efè, Kris fè sa menm li menm. Kisa w konprann lè l di Pyè, Arrière de moi, Satan, car tes pensées ne sont pas publiques, ne sont pas les pensées de Dieu, mais celles des hommes. Sa pa anpeche m akonpli volonte Papa m. Yo pral fòse volonte w lè w pa fè les choses dwat oubyen lè w pa di les choses dwat. Mentnan, si se pèsonalite w vin defann, w ap wè, w ap sèlman leve w ale. Paske moun sa yo, yo, kiyès yo konprann mwen ye la? Ap manke m tout dega sa. Men mezanmi, tann mwen, kisa ki bon pa janm peye yon pri pou li. Lè Jezi di jennonm nan, e jennonm nan vin kote l, li di, men, kisa pou m fè de bon pou m gen lavi etènèl? Li ba l lalwa avan. Li di li, e, al renmen manman w ak papa w, ale, gen bagay li di l pou l fè. Nan Matye 19 la, pa vre? Li di, li tounen, li di, men m fè tout bagay sa yo deja. Li di, ou fè yo, oke. Jezi te toujou konnen li te fè yo. Li di, si tu veux être parfait, va, vends ce que tu possèdes. Se yon gwo bagay li di l. Li di, le jeune homme s'en alla tout triste. Gen bagay le Seyè di w, fò w fè yo. Mentnan, pa bliye lòt jou m te di w, fò w rache pou jete. Fò w achte pou plante. Sa w ap rache pou jete la yo? Tout vye move zèb ki te leve nan kè w, tout vye bagay mechanste, ògèy, vye krent, fò w rache yo jete. Ou pa vin nan kò Kris pou yo bat do w, ou vin nan kò Kris pou w grandi. Nati w twò di pou sèlman ta fè yon ti bagay, sosyalize, vin la, ou fè de ri, ou tande de lapawòl epi w ale, ou fin, ou konprann ou bon. Non, lespri w pral epwouve. Mentnan, lè vrèman yo travay sou karaktè m, gen swa moun li ye a, epi m toujou ret la. E kounye a, m bezwen konnen èske m renmen lapawòl oubyen èske m rete pou yon lòt bi. E pa bliye Labib di, là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. Mwen menm bagay m wè moun pase nan bagay politik, yo toujou nan politik. M di m mèt soufri pou wayòm nan toujou. Gon lidè politik m konnen ki la, jiskaprezan l la, li gen pati politik li. Yo bat mesye sa, yo bat mesye sa, mezanmi, li pa janm ka prezidan. Gon lè, m sonje sa, li sou sèn nan lontan wi. Yo toujou m rankontre avèk li, m site non li di, qui êtes-vous? M di, men, je vous connais. Epi, m sonje yon lè, E se epòk te gen sòlda, yo ba l 2 kout fizi la. Li tonbe atè, leve l, bagay konsa. Te twò nwizib. Yo twouve l nwizib. Li leve, li pran radyo l ankò. M di, bon, on moun gen tout detèminasyon pou politik. M di mèt mouri pou sa. M di lapawòl la vo lapèn. E m pa pral kote m ye a, men mesye Hubert Deronceray, nou tout te konnen li, ki te sot Tigwav, ki te gen pati politik li la. Mesye sa a soufri anpil sou sèn nan lontan. Mesye a pa janm jwenn anyen nan bagay yo. Jiskaske l mouri. M mèt mouri la mwen. Mèt mouri la. Donk, on moun ou soufri pou sa w renmen. Se pa sa? Yon moun ou soufri pou sa w renmen. Pa kite anyen. Lanmò. Soit les choses présentes, soit les choses à venir. Are you with me? You better, please. Soit les choses présentes, soit les choses à venir. Pa kite anyen vòlè levanjil ou a. This is exactly what I'm talking to you about. Don't let anything steal it. Y ap pran l, y al avè l. Lè y al avè l la, yo kite w konsa. Yo pa ka ranplase l pou ou. Le diable est venu pour dérober. Kèlkeswa sa l ye k vini pou anpeche levanjil grandi nan vi m, li anatèm. M ap fè yon ti lis rapid pou ou. Premye bagay ou pral santi, pral gen yon rezonman k pral vini nan lespri w. Se la, lè ledyab gen aksè nan vi w, ou pa lite kont rezonman sa yo. Paske lè rezonman vini sèlman chita, premye bagay li pral fè, anyen, p ap gen anyen legliz la aswè a. Sa yo pral di jodi a, m konnen deja. Li konn sa yo pral di a. Se pa sijè yo te kòmanse lotrejou a? Bon. Si l finalman l resi vini, si jou sèvis sa a l ta goumen, li vini oubyen l ta pèdi l tou, li vin nan lòt la. Lè l vini, li gen yon lòt varyasyon despri. Yon bagay ki defokalize l. Li la wi men li nan lòt bagay. Oubyen l ap mache moute desann la, soti plizyè kote, li antre, li sòti, e plizyè fwa. Devyasyon, distraksyon. Fè m sonje vèsè sa a non. 1 Korentyen 7, 35. E konsa l di? All right. Li louvri bagay la, li mete l la. 1 Korentyen 7, 35, pa vre? Distraksyon. Li la wi, men li gon lòt ti bagay l ap regle. Li gon ti bagay, yon ti kòb. Li gon byeneme l ap veye pou lè si l ka renmen avè l. L ap veye kote l chita. Konbyen fwa l leve, kiyès l ap gade, ki pa li menm. Tout bagay sa ap regle wi la. Distraksyon. Afè lachè a yon gwo chapit li ye wi. Pa bagay senp non. Nenpòt ki sa ka distrè w. Bon, si kounye a w ta fè efò w pran yon ti nòt, menm si w manke anpil ladan l, ou pran l. Premye bagay ki rive nan tèt ou, se ke w voye kaye nòt la yon kote. Lè w ta etidye, dòmi pran w. Se lit, wi. Bon, si apre anpil goumen, ou ta rive, ou te pèdi anpil, ni nan eksplikasyon ministè a bay, ni nan sa k bay, ni nan vèsè yo, men omwen m rive kenbe twa. M kenbe twa, m kenbe yon ti, la pa yon ti konpreyansyon, m kenbe twa. Kounye a pou twa sa, se nan memwa m li ye, li poko nan kè m. E la li ye, li poko la. Kounye a twa sa pou m al goumen pou m mete l la. Li poko rive la. Se fon di kè, se yon lòt bagay li ye. Paske y a la mémoire virtuelle. E men sa le diable jwe. Le diable jwe anpil avèk mémoire virtuelle moun. Kite m eksplike w. Sa se yon gwo bagay li ye. Le diable konn tann nou bliye lapawòl pou w ka pa sèvi avè l. Li fè tout sa l kapab pou tande sa, ou konprann li, men ou bliye l. Men pa bliye, lè n ap di w pou w fè gwoup detid e memorize l, se wè n ap wè si lapawòl la va antre pi fon. Men ou gen dwa tande yon bagay, ou konprann li pou moman w tande l la, ou pa pran tan avè l, l ale. Aprè petèt sizan, li di, men bagay sa a, yon lè m te tande l wi. Ou te tande l. M te tande y ap di l, men w pa janm konprann li vre. Li pa janm yon kle nan men w. Tout sa se lit li ye. Kounye a, lè w rive nan yon faz pou w absòbe ase avèk vèsè alapwi, se la le dyab pa vle w rive a, paske lapawòl de Dye se yon epe a de tranchan li ye. Depi w konn bagay la, ou li anba epe. Depi w konn bagay la, l ap mouri. Li menm egare li ye, pa pou l defann tèt li tou. Sa w ap detwi a, m kwè se panse charnel yo, les raisonnements, les hauteurs qui s'élèvent contre la connaissance de Christ. Ebyen, li menm, li gen ti bagay pa l tou depi alavans pou l anpeche bagay yo enstale, bagay yo antre. Epi l kòmanse fè rezònman, ti riz, astis, ti bagay. Le diable est rusé. Kounye a, men ou k neglijan, men ou ki ap sèvi avèk tout kalite ti bagay. Epi le diable menm ap pase. Pa bliye ke chan de neglijans, chan de lejète, se zòn ke le diable travay. Depi w wè yon moun neglijan, l ka malad fasil. Epi neglijan, l ka mouri tou fasil. Ey, l ap jwe, l ap jwe, l ap jwe. Kounye a, ou resi aprann twa vèsè. Ou ale nan gwoup la, bon, kanmenm ou trennen w ale. Apre sa, w tande yon bagay, w ale. Men depi w fini, w deploze Bib la. Ou pa janm repase anyen ankò. Epi, apre sizan, ou di, men, bagay sa y ap di la, m te tande l yon kote. Kòman l te di ankò a? Sa vle di ou menm kle a ou pa kenbe. Bon, tann mwen. Si pou reyisi nan yon egzamen, fò w pase, fò w etidye l, fò w repase l, lè fini fò w al reetidye l ankò lè gen egzamen, answit fò w al pratike l sou teren. Bon, e lapawòl la menm? Ebyen, fò w kenbe l, tande. Fò w kenbe l vivan. Men sa Labib di, kenbe l nan kou w. Mare l nan pye w. Kenbe l, se pou l sèvi kòm fwonto nan vi w. Mare l nan tout kò w. Se pa pou di w se nan kò w vrèman. Frè Frank te fè sa. Frè Frank konprann se sou lestomak li pou l mete yon ti katon. Li make l nan do li, epi l mache nan tout lari a pou tout moun wè, tèl vèsè, tèl vèsè, Jezi ap tounen byento, ou pa vle ou mouri. E nan kè w pou mete l. Se pou l la, pou l tèlman prezan, nenpòt ki sa k parèt, epi lapawòl kontwole l. Tankou moun ki pran yon vaksen kont peche. Epi l kenbe w. Nenpòt ki sa k parèt, li kenbe l, sezi l. Yon viris parèt, pop, li pran l. Yon lòt bagay parèt, pop, li pran l. Nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Christ. Mentnan, si nenpòt ki sa oubyen nenpòt kiyès gen aksè nan panse w pou l anlve semans lan, ou s on moun ou aprann anpil men w pa anyen. Ou pa menm gen konviksyon. Sa m ta renmen di w, pa kite bagay konsa rive w. M te di n ta pral li yon vèsè la, men m p ap gentan li l non, men m ap site l. Se lalwa. N ap pral site Detewonòm chapit 13 la. Lè l di ke pèsonn ki egziste, zanmi w, fanmi w. Li di menm la femme qui se trouve couchée sur ton sein. Li ta vin di on ale aprè yon lòt dye. Moun sa gen pou l mouri. Fò pa gen pitye pou li. Dan Lansyen Testaman, yo pa t genyen konpreyansyon pou yo te di w, e menm sa pwòp vi, men Jezi di l. Dan legliz di Nouvo Testaman, ministè a fè nou konnen fò w krisifye lachè avèk sè pasyon e sè dezi. Kèlkeswa sa l ye a, moun ou sitiyasyon ou choz ki vini, ki pou fè, ki anpeche m kenbe laverite, li se yon malediksyon pou mwen. Yè apremidi, l 3 zè e ka, nan yon negosyasyon trè enpòtant, trè enpòtant, m gade mont mwen, e 3 zè e ka, m di moun yo m ale. Bon, ilèvrè ke m te fè yon aranjman, men m di yo m ale. M ale. Kisa m vin fè la? M vin tonbe sou jenou m. Bagay moun fou. Ou di yon bagay moun yo ale. Anfen, m te avèk 2 etranje ki pa ayisyen. Epi, m di yo m ale. M di yo m ale. E apre gen yon bagay ki trè enpòtan, e m di yo m ale. Men, kite, men sa k fè m di w sa, m ap di w sa k rive m. Pandan m rete, m chita, m tankou m tande yon bagay ki pran m. Li lè, sa w ap fè la a toujou? M annik gade mont la, l wè l, epi m annik antre, m di moun yo, m ale. Li di, enben oke, n a wè. M di, pran swen sa avèk moun sa a, m ale. M vin la a, e sou jenou mwen desann, m tankou m ki kite yon gwo bagay pou yon fitilite. Enben, lè w ap viv dan lafwa oubyen pa lafwa, li diferan. M vin pale a papa m la a. Kounye a, lè m desann vin pale a papa m, m di, Papa, m pran swen, sa w wè m t ap pran swen, m pa t ret pran swen m vini an wi. M pa kache di w l pran swen. Paske nou machon par la foi et non par la vue. Pèp Bondye, tout lemonn sou blòf avè w, si w pa espirityèl, pou monte pi wo, pou kite bagay avèk moun, choz, oubyen endividi. Alelouya. Rache à leur guise, à leur gré, le prix de la course. W ap peye sa. Paske gon lè k rive, yo p ap ka ba w levanjil, men yo konn kijan pou yo rache l nan men w pou yo voye jete. Se pou venkè o non de Jezi. Kèlkanswa moun li ye a, se pou kenbe levanjil nan men w. Lè m ap mande w pou kenbe sa a, kenbe l nan fon kè w. Pa pran nan riz di dyab, menm pwòp tèt pa w, pa de fo rezonman. Ou poko janm wè yon moun dòmi nan zye li, depi se labib la l pran dòmi nan zye li. On fim televizyon pral bay, li pa wè kote dòmi an pase. Vrè ou fo? Bon, sa k ap pase la? Pa gen yon ti dyab nan bagay sa? Men, ann gade l pou n wè. Tande, èske se yon bagay m kreye m di w la oubyen èske sa rive deja? M ap etidye, Bib la sou mwen, m kite sou lestomak mwen, li dòmi, m ale. Menm vèsè m te pran, m pa gentan fin li l. Souden, gon zanmi ki vin di, entèl, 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 gon bagay, ann ale, ann ale, kibò, kibò sa, voye Bib la jete pou mwen souden, ou jis anba al fè yon ti kòb. Sa k fè m egzat konsa pou m al fè ti kòb la? Epi lapawòl la, tankou se kòb la ki pral sove m, lapawòl la menm se li m voye jete a. Non, kilè m ap entelijan la? Kilè m pral bay lapawòl plis enpòtans ke bagay, ke moun, ke sitiyasyon? Pa gen youn nan bagay ou wè yo k ka ranplase lapawòl de Dye nan vi w. Pa gen youn. La parole de Dieu pral kenbe w, li pral konsève w, li pral pirifye w, li pral chase kòripsyon nan vi w, li pral chanje w, li pral beni w, answit li pral sove w pou tout letènite. Bagay pral fini. Jezi te di yo travaye non pou la nourriture qui périt, men pou sèl, cette vérité, cette nourriture qui subsiste éternellement. Donk, kilè m ap gen entèlijans pou m konprann sa, epi pou m travay an se sans pou m rive yon kote avèk Lesenyè. Mentnan, m ap ankouraje nou pou nou kenbe sa yo anseye w, epi kenbe l trè fon. Pran l, li l pou konprann li, reli l pou w ka pi byen konprann li. Memorize l pou kenbe l. Lè w fini, menm si w fin memorize l pou w kenbe l, se priye pou l antre nan fon kè w. Seyè, ou di sa la, m poko ka fè l. Ou priye pou l antre nan fon lavi w. E sa ap pase tout vi w. Mentnan, lè w fè travay sa, Leseyè pral sove w de la fausse religion. Paske fos relijyon an li menm, aktyèlman gen bagay ki poko fèt, men gen bagay ki pral fèt lè w pa gen la parole de Dieu. Efezyen chapitre 4 pral akonpli nan vi w. Li di emporté tout vent de doctrine par la tromperie des hommes, par leur ruse dans leurs moyens de séduction. Ebyen, si w pa vle tout kalite sikonstans pase pran w alavè, w ap gen pou solid nan lapawòl. Epi w pa, sa pa gen negosyasyon ladan l, mes frères. Mwen menm, depi m gen konesans, m ap etidye la parole de Dieu, m ap fè konparezon ak bagay. Kite m di w yon ti bagay tou piti, yon temwayaj, fò w tande l. Leseyè fè m pase nan yon wout pou mwen ki inik. Tande sa. Mwen la nan tanp lan m ap koute lapawòl 4 fwa pa semèn. Etid pèp Bondye pa konsa. Nan demen maten chak jou m met rad sou mwen al travay nan yon sant diplomatik nan anbasad amerikèn. USAID. M ap rankontre avèk anbasadè, m ap rankontre avèk direktè pwojè, m ap rankontre avèk program officers, m ap rankontre avèk moun ki vini, e adwat agoch. M ale m fè yon konparezon. Lè m gade tout bon, vi moun yo vid. Yo genyen diplòm adwat, gen k medsen, gen k avoka, gen ki travay nan depatman deta, men vi yo vid. Pa gen anyen k serye. Yo pa ka ofri w anyen. Anyen, absoliman. Mwen di w moun yo pa ka ofri w anyen. E gen yon jou m te gen pou m te vin pran swen asanble isit. Mwen leve, mwen ekri yon lèt. Mwen di yo pou dè rezon qui se place au-delà de ma volonté, je dois partir. So I give you my deadline. M voye l ba yo imedyatman. Sipèvizè a vin kanpe devan biwo m di, sa m wè a se sa? M di wi, se sa. Di kòman w ap fè l la? M di wi, m prale. Di ou pa ka ale konsa? M di fò m ale. Yo te ban m yon ti kòb, se vre, yo te peye asirans sou mwen, te nan yon djòb ki te ase estanda pou Ayiti, men mèt mwen rele m. Mèt mwen rele m. M rann mwen kont ke yo pa ka fè twòp pou mwen. Lè mèt mwen rele m, se avè l pou m kowopere plis. Ebyen, lè w wè ou pa fè sa pou fè lavi w vin fèb. Lè w pa kenbe rezonman diven yo, konviksyon w pa fèm, desizyon w, detèminasyon, youn pa fèm. Ou genyen yo, men yo la, yo pa itil anyen. Ou genyen yo, nenpòt kiyès pase sou yo. Sèlman pa fèm nan anyen. Men lè w gen la fèm rezolisyon nan Bondye, sa Labib di lan final, apre w fin pran konviksyon, desizyon, detèminasyon, fò gen rezolisyon. Lè w gen la fèm rezolisyon nan Bondye, La parole de Dieu bati sa li kenbe, epi yon wè w kanpe solid. Lè sa a, kèlkanswa sa w travèse, w ap kenbe sa nan Bondye. Ebyen, fò w veye la fausse religion, paske la fausse religion pral vini pou anlve sa w genyen an, non sèlman anlve sa w genyen an, mennen w ale. Nou te jwenn Efezyen 4 la? Wi. Kòman l di sa? Vèsè 12, vèsè 12. Vèsè 12. Ahan. En vue de l'œuvre du ministère, de l'édification du corps de Christ. Que nous soyons tous parvenus à l'unité de la foi. À l'unité de la foi. Et de la connaissance du Fils de Dieu. Connaissance du Fils de Dieu. À l'état d'homme fait. À l'état d'homme fait. À la mesure de la stature parfaite de Christ. À la mesure de la stature parfaite de Christ. Afin que nous ne soyons plus des enfants flottants. Men rezon an, wi, pou pa des enfants flottants. Et emportés à tout vent de doctrine. Pou nenpòt ki van doktrin pa pote w ale. Par la tromperie des hommes. On moun fèb nan lespri l, nenpòt ki sa l tande al avè l. Ou pa fèm. Ou pa solid. Fò w ka kanpe pou sa w kwè. E fò w kwè nan yon bagay. Yon moun ki neut pa okenn kote. Li toujou pa konnen. Li toujou pa antre nan afè moun. Li pa jis, li pa enjis, pa yon bagay konsa. Fò w jis. Gen la parole de justice, fò w vin jis. E fò w kanpe pou lajistis. Fò w rayi linikite, sa charite l ye. Merit la se rayi linikite, se renmen lajistis. Mentnan, ou vin yon anfan flotan, emporté par tout vent de doctrine, par la tromperie des hommes, par la tromperie des hommes, par leurs ruses, leurs par les ruses. Moyens de séduction. Tande byen, rele tronpri, riz e mwayen de sediksyon. Ou di l ankò, tronpri, riz. Bagay sa yo ap vini, men fò w fèm. Mentnan, di rès la, sa l di apre sa? Mais que, professant la vérité Men vi dans a, la charité. Professant la ve. Bib pran sa resi di yon bagay m renmen ke lòt yo. Li di professant la vérité. Lòt Bib yo pa di professant. Professant la vérité dans. Alléluia. Professant la vérité dans la charité. Nous croissions à tous égards. Sa vle di w ap grandi, men lè w ap pwofese laverite dans la charité. En celui qui est le chef, Christ. Glory. Verset 16. C'est de lui, grâce à tous les liens de son assistance. Grâce à tous les liens de son assistance. Que tout le corps, bien coordonné. Mentnan, kounye la, se la m pral fè yon ti koub. Èske m ka rele l koub oubyen yon ti, m pral nan lòt zòn avè w. Professant la vérité dans la charité, nous croissions à tous égards en celui qui est le chef, Christ. Christ. Oui. Que tout le corps bien Que tout le coordonné. Corps bien coordonné. Et formant un solide assemblage. Formant un solide assemblage. Tire son accroissement selon la Se sa k fè lè w ap pratike la parole de Dieu, w ap jwenn plas ou nan kò a, 1, w ap gen lespri kò a, 2. Si w fin pran sa yo, m fini pou jodi a. Lè w ap pratike laverite dans l'amour de Dieu, dans la charité, lè w ap pwofese laverite dans la charité, w ap jwenn plas ou nan kò Kris. Mèsi Senyè. Lè w ap pwofese laverite nan la charite, w ap jwenn plas ou nan kò a. Mais que professant la vérité dans la charité, nous croissions à tous égards en celui qui est le chef, Christ. Se sa k fè, le Seigneur, m ta renmen tout moun tout koute sa yon ti moman. Le Seigneur pa kite w soufri pou w aprann. Pou wè si w renmen sa w ap aprann nan tout bon. Si w wè ou jwenn ou pa jwenn anyen, ou pa bon elèv. Men yon bon elèv, lè l pa aprann yon bagay, li soufri. Ou wè kay sa ki te dèyè la k tonbe a? Mèt li rele Hervé. Kay sa ki te dèyè k tonbe a. Se yon moun ki sou katye a, m konnen l lontan. Misye t ap fè sizyèm. M te lekòl tou, evidaman, lè sa a. Mwen rankontre ak misye pral lekòl avèk ti rad inifòm li sou li, l ap desann la, misye ap kriye, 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 sa k genyen? E li pa wè devwa l, sa l pral di lekòl la? Rèl! M rankontre a Hervé la. Hervé te ka gen 12 ou 13 an. Hervé toujou rete menm jan. Hervé rete renmen lekòl, renmen entèlektyalite, renmen. Li Ozetazini kounye la. Okontrè, li prete nou tè sa la, pou nou bay nou yo. Li renmen sa. Depi devwa a pa fèt, li prèske mouri. Paske se lekòl li. Se pou sa li ap mouri, pou sa l renmen. Avèk le tan, men kijan mwen vle m ye. E m vin konsa vre wi. Pran tout bagay si w vle, m pa gen twòp pwoblèm avè w. Pa manyen lapawòl mwen. Dayè, si m ta okipe, m pase 3, 4 jou m kòmanse, m pa vrèman etidye, menm si m medite, paske m medite tou. Lespri m kòmanse repwoche m. 3 jou? M gen dwa pase 3 jou ap kondui oubyen 3 jou okipe, 3 jou nan yon bagay. 3 jou. Maten an fò m manyen yon ti bagay kanmenm. Menm si se 2 vèsè, m mete yon ti amoni ladan l. Ey. M konn fè yon lòt bagay tou, alò m pa dwe al fè menm jan avèk mwen. M konn anrejistre plizyè vèsè oubyen chapit epi m ale medite sou yo, epi m rimine yo. Sa ede m. Lè m tounen ladan l ankò, m tounen, apre sa m tounen. Men lespri w bezwen rete nan lapawòl, se li ki trezò w. Tout lòt bagay ou wè la p ap ret avè w. Menm ou menm ou p ap ret avè w. Donk si w al pito tèt ou ke lapawòl, ti ve, rès la nan sèkèy li prale. Pa gen youn nan nou la k p ap rive, pa gen youn nan nou la k p ap mouri fizikman. M pa konn si w ap rive swiv Lamagedon, m pa konnen men. Bon, m non eleman, bon m jwenn sekrè a. M konn eleman p ap ret avè m deja. On lè m sonje m te gen 3 zan, kounye a se 53 m gen. Gen 50 an ki gentan pase la wi bon. Konbyen tan m rete m viv ankò la? M pa konnen. So m konnen Leseyè ban m yon ti pwomès, m ap fè yon ti travay pou l ankò avan m mouri. E men m pa konn konbyen m rete ankò. M ap viv nan yon kò frajil, m pa konnen, m pa konnen. Li pa gen garanti. E Leseyè kite l konsa menm, p ap gen garanti ladan l. Bon, si m pa etidye lapawòl, menm si m wè m jèn, m twonpe m. L'herbe sèche. La fleur tombe. Mais la parole du Seigneur demeure. Men kot sa m pa ka aksepte la? Nan pou ki rezon fè m enterese nan plis fè kòb, etidye? Al nan sosyete, tout pwogram sosyal m genyen priyorite nan tout. Ou gen byen m ba yo preferans, mwens lapawòl la. Men m se yon egare, yon bon egare. Yon bon egare. Ou poko wè moun, li pa bat yon ti tan, yon ti plan pou l etidye non, men tout zanmi l gen tan. Li toujou pare pou l al nan tout kalite bagay, mwens yon ti tan pou l etidye. Sa se travay yon egare fè. Yo ban m yon plan lavi etènèl pou m chita etidye l, tout lòt ti bagay gen priyorite sou li. Televizyon, liv, entènèt, blag, zanmi, monte desann, epi m ap pèdi tan m. Men w pa gen tout tan sa pou w pèdi. Pastè m te di moun ki gen pwojè lavi etènèl ap travay sou li, ou pa gen tan pou gaspiye. Nenpòt ki tan w gaspiye l ale, ou pa fè anyen avè l. Se sa k fè m an jeneral m pa gaspiye tan. Yo te bati sa lakay mwen, men yo te plante l ak yon mato. Ça a été martelé. E mwen pa ko rive kote m bezwen an, men gen yon bann ti atitid yo te anseye m, mwen kenbe yo, yo beni m. Amin, yo vrèman beni m. Il faut que la parole nan vi w kòm yon trezò. Je w louvri sou la fausse religion, non sèlman w pa prale ladan l, men w p ap kite l pran sa w genyen an. Tronperie des hommes, ruse, moyen de séduction. Men w ap nan kò a, e w ap gen lespri kò a. W ap ret nan kò a pou bati l, answit w ap gen lespri kò a pou soufri ladan l. Ki se yon lespri de charité, d'amour. W ap renmen frè w, e finalman la parole de Dieu ap demere nan ou. M ap ankouraje nou etidye, kenbe sa w etidye a, Pa kite pèsonn, ni pwòp tèt pa w, pa de fo rezònman, ni Babilòn oubyen fos relijyon, kèlkeswa sa l ye a, aucun oiseau de mauvais augure, se konsa li rele, pase pran sa w te genyen an. Ou fin goumen mete yon ti bagay la, yon lòt pase l pran l. C'est du vol. Li vòlè l al avè l. Se pou rete kenbe laverite, paske se li k pral sove w. Vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchira. Alléluia. Kon trezò inépuisable, vérité pwodui kwasans, kwasans pwodui matirite, matirite vin yon bagay ki stab, yon bagay ki demere, wa wè sa Bondye va fè. Mwen bezwen genyen yon atitid pou la parole de Dieu demere nan vi m. Pa kite pèsonn pran sa. Bati kò a. Avèk lespri kò a. Wa wè Bondye va bati w. Avan petèt mwen li de lòt pati la pou m fini, paske m pral fini, paske m te pwomèt m ap kite nou ale vè 11 è. Pa bliye, m gen dwa nan aranjman sa a tankou yon asistan, oubyen tankou yon moun, oubyen tankou yon moun ki vin pran plezi m nan wayòm nan. Men m pa vin bati wayòm nan. Pa kite malè sa rive w. Wè w vin la, se pou rann tèt ou itil dans le royaume de Dieu. Paske gen dwa la ou pa nan kò a. Gen dwa la, men ou pa rann tèt ou itil, ou pa rann tèt ou, ou pa gen responsablite aranjman, ou pa yon manm aktif de la famille de Dieu. Ou sèlman se yon kò, pa kò CORPS la non, men yon kò. Wi, ou se yon Yon pwoblèm nan pyè a. Yon antasman. Konprann? Pa kite bagay konsa rive w. Le Seyè rele w pou de bon. Y ap kenbe w la pou grandi avè l. Pwodui Bondye. Tout bagay pral fini. Lespri enpi pral pase. Nan Apocalypse 16, li eksplike ke les trois esprits impurs, l'esprit de grenouille, de grenouille, esprit des faux prophètes, les oiseaux impurs et odieux, il y a la fausse religion. Labib di Babilòn pral jije. Li pral tonbe dans l'étang ardent de feu et de soufre. Tout bagay pral fini. Mais la parole du Seigneur demeure éternellement. Peye pri pou tande l, peye pri pou aplike l, pa jwe ak sa. Sa se sali w li ye. Epi w pèdi li, tout bagay fini. M ap redi ankò ke ni ou menm, ni la fausse religion, ni les choses de la vie pa retire sa Bondye mete. Se pou brave tout enstans pou grandi dans le Seigneur. Sa se don pa w ke le Seigneur ba ou, li dwe vin yon trezò inepuizab nan vi w. Nan Nan Jan chapitre 15, nan renmen li vèsè 16 la. Nan 1 Jan 3, Nan 1 Jan 3, kenbe li. Kite m li 1 Jan 3 avan. Depi vèsè 3. 1 Jan.